Bonjou tout moun. Jodi a, m vin pale nou de viza. M vin pale nou de 5 diferan tip de viza ke Chili genyen. M vle di 5 viza ki pi enpòtan yo, paske gen lòt tip de viza ankò. Men, m prefere, mwen la, m prefere kòmsi m te ka di w, pale avèk nou nan sans sa, eksplike nou. E, premyèman, m vin pale de viza, men ban m di nou ki 5 viza ki genyen ki trè enpòtan nan lakou Chili. Premye viza se viza touris, ok. Ou gen viza reyinyon familyal, ou gen viza rezidans tanporè pou etranje, epi ou gen viza sujeta contrato pou travayè etranje ki vle vin travay pa bò isit. Epi, ou gen viza reyinyon familyal. So se 5 viza sa yo. Gen lòt viza tankou gen viza relijye, gen viza koutwazi, gen viza pou jounalis, pa egzanp, moun k ap vin fè yon etid espesyal, yon bagay konsa. M p ap pale de yo. Men, jodi a, m ap mete tout aksan m, tout fòs mwen sou viza touris. Kijan pou fè pou al pran yon viza touris nan lakou Pòtoprens pou vin Chili. Men, avan menm ke m kòmanse ba w detay yo, kite m eksplike w rezon ki fè m vin pale de sa. Se paske jodi a 30, si mwa a pote 31 jou, sa vle di ke aprè demen ap premye. Si mwa a pote 30 jou, dè demen nou le premye. Dè le premye oktòb, pòt la relouvri, touris kapab vini. Sa vle di ke ou menm, si gen yon egzijans de viza touris, ou sipoze gen viza touris ou pou w kapab vin bò isi a. Vwala, se rezon sa k fè ke m vin pale de viza a la a. E premye sa w ap bezwen, ok, pou viza touris ou a, w ap bezwen yon paspò ki ajou. Pa bliye, paspò a ajou a vle di yon bagay ki trè enpòtan. Li sipoze ajou pa rapò a dat w ap vwayaje a. Paske ou konn al mande yon viza kounya pou 2024. Men si paspò a ap ekspire 2024, se nòmal yo p ap ba ou l. Gen 2 tip de viza touris. Gen yon viza senp, gen yon viza miltip. Nou menm ki abitye al Sendomeng, nou konnen trè trè byen kisa m ap eksplike a. Paske viza senp lan, l ap kite w vwayaje yon grenn fwa, alò ke si w gen yon viza miltip, w ap kapab fè dè ale retou, rantre sòti anndan lakou Chili jan w vle. Ok? Premye sa w ap bezwen, paske mwen menm m oblije li yo youn pa youn pou nou pwen yo, pou nou tou konnen yo. Premye bagay w ap bezwen, paspò w fòk li ajou. Ajou pa rapò a dat w ap vwayaje a. Yo pa mande w konbyen, men w konnen nòmalman fò w ta gen omwen 6 mwa sou paspò a pou w brase avè l. Sa fè 1. Dezyèm bagay la, w ap bezwen yon foto, yon foto koulè men fon blan. Yo rele l foto paspò. Mesye pwofesyonèl k ap fè foto yo konn de ki foto n ap pale. Foto paspò, fon blan. Epi twazyèm bagay la, w ap bezwen yon sètifika kazye jidisyè. Wi, fò w montre ke w pa yon bandi, fò w montre ke w pa genyen dèzakwentans penal nan peyi kote w ap sòti a. Bon, m vle di, nan lakou Pòtoprens, avan ke fò w ka pote papye sa bay konsil la pou l wè ke, vwala, ke DCPJ ba w papye sa, epi fòk ou legalize l nan ministè dè kilt, epi nan ministè afè eksteryè. Ya, fòk ou legalize l. Katriyèmman, fòk ou montre ke ou byen kanpe ekonomikman. Paske si w ap vin bò isi a, w ap vini, w ap vin fè touris, fòk w ka montre ke kote w jwenn kòb. Sa vle di ke ou byen kanpe, ou gon bon atestasyon bankè nan men w ki solid. Lè m di ki solid la, li pa bezwen twò solid non, paske la yo menm mansyone, yo di, jis montre nou ke w kapab depanse 60 dola pa jou. 60 dola. Ou konnen lè y ap pale de peyi ki pòv yo, yo fè konnen moun sa yo, yo anndan la, moun sa yo ap viv nan bouch lanfè, yo pa menm depanse anviwon 2 dola pa jou. Enben bò isi a li menm, yo kalkile l a 60 dola pa jou. Paske si w ap soti ayewopò a pou w vini nan kapital la, m kwè ke lè m te konn ap fè Uber, m te konn touche 50, 60, 100 dola. Wi, paske si m ap mennen w nan tèt mòn Las Condes, m pa pral pran 50 dola nan men w. Sa se peyi bò isit chè. Ya, sa vle fò w ka pwouve ke w ka, si w ap vin fè 15 jou, w ap miltipliye 60 dola pa 15, epi w ap wè konbyen kòb sa bay. Dakò? Fò w ka montre sa. Epi senkyèmman, w ap bezwen yon rezèvasyon otèl valid. Tout ti mesye ki Ayiti yo, sitou nèg ki raketè yo konn sa m ap pale a. Lè yo mande w pou w genyen yon rezèvasyon dotèl valid, kisa sa vle di? Te gen yon pakèt nèg, lè lontan te genyen pòt louvri, yo konn fè yon rezèvasyon otèl, yo fè 1000 moun nan otèl, otèl la pa menm gen kapasite pou 3 moun. Epi yo 1000 pou al ladan l. So, yo gentan wè gen fwod, se nòmal ke yo bloke moun sa yo, yo poze yo kesyon nan ayewopò pou yo konnen pou sa ke nou tout pral nan menm otèl. Ok? Yon rezèvasyon otèl valid vle di ke ou pa oblije pase pa yon raketè pou fè sa. Ou kapab monte online, ou tcheke nenpòt otèl nan zòn ou prale a, ou dimwens ou fè zanmi k bò isi a fè sa pou ou, tcheke yon bon ti otèl, ou voye mande l rezève, ou rezève pou kisa? Pou ka konnen èske l ap gen espas pou ou nan lè w ap vini an. Yon bagay ki senp wi. Epi kounye a la, depi otèl la konfime w, l ap voye yon email ba ou avèk konfimasyon sa, ou nèk enprime l, ou mete l nan dosye w yo. Bon, sa pa ret la sèlman non, paske yo fè konnen la a, si ke ou pa gen rezèvasyon dotèl la, ou kapab genyen yon anfitriyon. Anfitriyon nan, m ta kijan mo sa a, m pa konn kijan yo tradui l an kreyòl, men yo vle di moun k ap resevwa w la. Ou konn ta gen yon moun ki fè yon lèt. Sa enpòtan wi. Moun nan fè yon lèt li voye envite w. Sa, mwen renmen pati sa mwen menm dayè. Moun nan voye envite w. Men, gon seri de kondisyon pou moun sa li menm li ranpli nan envitasyon l lan. Premyèman, fòk moun nan fè yon lèt denvitasyon. Dezyèmman, fòk l al lakay notè, l al notarye lèt sa. Lè lèt la fin byen notarye, kounya la, se yon lèt ke l ap adrese a kiyès? A konsil Pòtoprens lan. A konsil Pòtoprens lan, èske w konprann menm ki, m vle di konsil chilyen ki Pòtoprens lan. Lèt sa sipoze adrese a otorite sa. Ok? Fòk lèt la di konsa, paske pran nòt sa byen. Nòt la men sa pou l di. Lèt la m vle di. Fò l genyen non moun k ap resevwa, m vle di non anfitriyon nan, non moun k ap resevwa w la. Fòk li gen eta sivil moun nan k ap resevwa w la. Sa vle di ke fòk moun nan kapab di èske l marye ou pa. Yo gen yon rezon k fè yo fè sa. Paske ou kab envite yon moun, epi se yon mennaj, se yon, èske w konprann? M gen enpresyon se sa ke yo mande, fòk moun nan di eta sivil li. Epi yo di fòk ou kapab di tip epi ki nimewo de dokiman moun ki anfitriyon an, moun k ap resevwa w la, epi moun k ap vini an. Sa vle di ke mwen menm, m ap ankouraje moun ki pral fè lèt pou voye envite moun yo, fè l pito a nimewo paspò moun yo. Paske nimewo paspò a li pi entènasyonal. Paske an Ayiti aktyèlman la, ou gen yon kesyon de kat dèmalòg, ou gen yon lòt kat, m bliye kijan l rele ankò, gen yon pakèt kat nan peyi a. So se yon bagay ki san kontwòl. E tandiske pou paspò a, paspò a gen plis sans. Fè l a nimewo paspò pito ou menm avèk nimewo wout ou pa bò isit. Ok. Epi kounya la ou kapab montre nan lèt la tou adrès kibò moun nan ou envite l la, kibò l ap rete Chili, ki kantite jou ke l ap fè. Moun nan kapab bay itinerè l, fè konnen a monchè w konnen m pral vite Valdivia, m pral vizite tèl kote, m pral fè tèl jan, m pral fè tèl mannyè, bagay sa yo, w konprann. Aprè tan jou m fin pase, epi m prale. Pati ki pi enpòtan mwen menm ke mwen renmen nan sa, wi ou kapab envite on moun ki minè. Men, si moun nan minè, ou oblije fè envitasyon pou minè, ou oblije ale enkli ak nesans li avèk legalize l nan pakè tribinal sivil, nan ministè lajistis epi ministè afè eksteryè epi ministè dè kilt. Fòk ou legalize ak nesans lan epi fòk papa, manman timoun nan siyen demand de viza sa a, èske w konprann, pou yo kapab aksepte l. Paske w konnen isit gen lwa, yo pa pral aksepte ke w fè yon demand de viza pou yon timoun ki menor de edad, m vle di ki an bazaj epi kounye a la pou w nèk fè l konsa. Vwala. Nou menm ki pral tande videyo a, pati nou pa konprann yo, kanpe l, retande l ankò pou nou konprann byen tout pwen yo, pwen A, B, C, tout, èske w konprann, nimewo 1, nimewo 2, men kisa pou w fè pou w fè yon demand de viza. Kit, eskize m, kite m di nou apati de le premye, pòt konsil la ouvri, nou kapab al mande viza nou lè nou vle. Epi tou, dènye bagay ki enpòtan, genyen yon sit wèb chilyen tou pou ranpli dokiman yo ki rele www.minrel.gob.cl. Vwala, se nouvèl sa m te pote pou nou maten an. Pou videyo a pa twò long, m pa oblije pale paske demen maten, ou di mwens pita, m ap vin pale de viza reyinyon familyal la, lòt jan de viza yo. Men jodi a la, m kòmanse avèk viza touris. M swete nou tout bòn chans, moun ki vle vizite Chili yo. Epi n ap pale. So n ap wè pita. Ke Bondye beni nou. M ale.